Nòmalman, se de mizik ki fè pati de kilti nou. Se mizik an kreyòl, se si ke yo gon langaj ki diferan de sa nou konn tande de tou lè jou. Men kanmenm, nou pa ka inyore yo, se kilti nou, se langaj nou, se lakay nou. M p ap ba nou manti, lakay mwen manke m, so se si ke nan moman sa, aujourd'hui c'est le 9 avril, il neige encore à Montréal. Li te kòmanse lapli, pi lapli an transfòme an nèj. Sa se si ke se la neige fondante, men kanmenm la, il fait froid, c'est pas intéressant. Guys, je vous souhaite de passer une agréable fin de semaine sainte, parce qu'aujourd'hui c'est jeudi saint, donc c'est sûr que demain c'est vendredi saint, donc je vous souhaite de passer une agréable fin de semaine sainte. Donc, quoi d'autre? Be safe, restez chez vous, lavez vos mains, évitez les contacts. Pou moun ki pa bo, yo pa bo, mwen menm m ap bo, mwen menm, ok? Depi m jwenn bo, m ap bo. Bon, kòm mennaj mwen pa la, ok, mennaj mwen a distans. Donk, mete kach ne, m sere bouch mwen pou mwen bo avèk sèl mennaj mwen genyen an. Mon amour, je t'aime, love you baby, bye. Oh, ki mizik sa? Ban m fini ti mizik, ban m fini ti videyo an avèk ti mizik sa. Oh, poukisa Marie-Maude fè sa? Se tètè. On minit. Oh, nou prale sou mizik sa. Ok. Nou prale. Dousman. Wa. Pa plas ankò. On minit ki rete. Ah, nan konte segonn.